Hey zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen pote yon lòt videyo pou nou. Mwen te al fè cheve m ankò yon twazyèm fwa e se dènye fwa m ap fè cheve m paske pwoblèm mwen te genyen an rezoud. Kounya m ap ka fè cheve m pou kont mwen. Amèn! M p ap depanse lajan m ankò. Mwen prale back nan fè cheve m curly. Mwen p ap blow dry flat iron ankò. Paske ou pa ka blow dry flat iron anpil lè cheve w natirèl. Se pou toujou chèche lòt fason pou fè cheve w. Si se pa sa, cheve w pwent yo, yo pral vin fen anpil. Nan pwen moun ki fè blow dry flat iron anpil, yo anpil, anpil, anpil. Lè yo rive nan moman, si yo pa met pèmanant, byen si, si yo met pèmanant, se pa yon pwoblèm. Men, si yo pa met pèmanant, w ap wè, lè yo rive nan yon tan, w ap wè pwent cheve a fen, tankou m ta di w, se yon moun ki ap retire pèmanant nan tèt li, anlè a grenn, epi pwent yo fen. Nou ka di tèt nou konsa, ah, cheve dam nan pral kase wi. Sa fè twazyèm videyo l fè kote l ap blow dry cheve l epi l ap mete fè a nan cheve l. Wi, cheve a ka kase vrèman. Men mwen menm, m fè cheve m konfyans anpil paske premyèman, mwen gen yon cheve ki di anpil, ki founi anpil. Se yon cheve ki mal pou kase. E dezyèmman, mwen toujou fè tretman nan cheve m, m pa janm pa fè tretman nan cheve m. Chak fwa m lave cheve m regilyèman, kèlkeswa lè m te lave cheve m nan, m toujou dispoze m avan m lave cheve m. Paske m konnen se yon bagay ki pral pran m prèske yon jounen. Poukisa? Paske mwen toujou fè tretman. Se oubyen mwen fè tretman natirèl avèk de pwodui natirèl, oubyen mwen fè tretman avèk pwodui ke m achte nan store. Depandamman de kisa m santi m anvi fè, oubyen depandamman de kisa cheve a di m. Paske cheve a, li pale avèk ou, li di w. Si tankou anvan w wè cheve w kòmanse kase, li di w sa, w ap wè cheve a kòmanse yon ti jan diferan nan men w. W ap wè cheve a pa menm jan l konn ye. Depi w wè cheve w kòmanse yon ti jan diferan de jan l konn ye a, se lè sa pou tou kòmanse pran aksyon. Tou kòmanse fè yon seri de tretman ki pi, kòman m te ka di sa, tretman ki gen pi bon efè. Pa egzanp, mwen menm, m fè ben krèm. Mwen gen yon gwo po ben krèm ke m achte pou 10 dola nan Sali. Se brand yo a, brand store la, se yo menm ki pwodui l. Li gwo, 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 gwo bokal, l ap fè m, bon bagay sa gen dwa fè m nenpòt 2 zan. M sèvi avè l toutan, toutan, toutan. Men, lè m remake ke cheve a kòmanse yon ti jan ap chanje nan men m, m fè yon ti poze l, m mete l la, m al fè tretman avèk yon lòt pwodui ki yon ti jan pli chè, ki gen pi bon engredyan, ki de meyè kalite. Ok, so se konsa pou nou kite cheve a pale avèk nou. Lè l di nou li bezwen yon bagay, lè l di nou li bezwen plis dlo, ba l plis dlo. Lè l di nou ok, m gen twòp dlo, ba l mwens dlo. Lè l di nou li bezwen moisture, ba l moisture, etsetera, etsetera. Lè l di w tou li bezwen pwoteyin, ba l pwoteyin. Li pale avè w, li di w sa l bezwen. So lè w wè cheve w yon jan, al sou Google di, ok, m wè cheve m tèl jan, ki pi bon tretman pou m te ka fè? Ou ka fè protein treatment, ou ka fè mask, ou ka fè deep conditioner, ou ka fè hydrating treatment, ou ka fè smoothing treatment. Gen tèlman diferan tretman ke ou ka fè pou cheve w, pou ede cheve w rete an sante. E mwen menm, mwen toujou fè yo, timoun. Toujou, toujou, toujou fè tretman. Lè w fè tretman an, w ap wè kalite cheve w vin chanje, w ap wè si w gen yon cheve ki rèd anpil, w ap wè cheve a kòmanse, m ta di w, li ta anvi vin pi soup nan men w, lè w ap manage li, lè w ap penyen tèt ou, w ap wè li diferan. Sa se tretman yo ki ede cheve w e lòt sa ki ap fèt pou ou tou, cheve a ap pwofite tou, l ap lonje, ok, l ap lonje anpil e l ap an sante tou. So, mwen toujou di nou, lè nou gen cheve nou, pa akse sou grandi cheve, longè cheve, bagay. Poze sou sa. plis panse a sante. Dè ke ou achte yon pwodui, pwodui a di, oh, pwodui sa a bon, l ap grandi cheve w, ou achte tout pwodui pou grandi cheve w. Non, se pa sa. Se pou achte pwodui pou fè tretman ki pou bay cheve w sante dabò. Lè cheve w fin an sante, w ap wè ke longè a vini tou natirèlman, san w pa menm panse a li menm. Ok? So, timoun, m ap kite nou, n a wè nan lòt videyo. Ok? Babay.